Bonjou, bonswa avèk ou menm k ap gen pou swiv emisyon Zye Kale pi lwen. Pa bliye emisyon sa posib gras a Lyoto Production, François Record. Jodi a tèm emisyon sa ki se sa ki etone m, sa k pral etone w e sa k etone w ke w pa wè paske w pap viv nan peyi etranje. Sa ki etone m jodi a se paske m wè si m pa t vwayaje m t ap mouri avèg paske Ayiti gon pakèt bagay ou pa wè. E si se Ayiti ou panse ou pral wè bèlte, pwòpte, kote ke dwa moun respekte, sa yo rele dwa zimen an, kote ke ou pral wè de bagay a zye w ke ou pat panse ou te kapab wè, ou deja etone. Sa ki fè m pi mal la, se paske nou gon leta nan peyi a, on leta je pete klere, nou gon majistra san sousi, nou gon prezidan lè l ap pale k pa menm konn sa l ap di an. Se la politisyen bay pèp plis manti, se la tou pèp nayif an Ayiti. Jodi a, avan m ale pi lwen nan tèm emisyon sa, on grenn bagay m ap di ou menm Ayisyen, on grenn bagay m ap di, silvouplè, moman eleksyon, avan nou vote on lidè, fòk nou konnen kisa lidè a kreye. Se pa nik nou nik pantan sou moun nan, moun nan sote sou nou avèk bèl pawòl, li pral dis, li pral dat, paske nou pran anpil manti. Ou konn sa m di w lan? So, avan w vote yon lidè, li mèt yon azèk, bon li mèt yon delege. Avan w vote li, fò w konnen ki travay li fè deja. Se pa nik rete w vote yon moun pou bèl pawòl, paske twòp politisyen pran daso an Ayiti k pa vin regle anyen. E sitou, se chak moman eleksyon nou fè fas avèk lidè. Se nan moman eleksyon nou rekonèt moun sa yo. Imagine toi bien. So, pèp ayisyen, m ap mande nou yon grenn bagay. Silvouplè, se pa pou mwen n ap fè l non, n ap fè l pou tèt nou. Ann sispann vote pou 1000 goud on sak diri. Se nòmal, lè w vote yon politisyen pou 1000 goud on sak diri, lè politisyen sa fin eli, pa gen anyen k serye l pral fè pou ou, paske w te vote l se te pou lajan. Lontan se pèp ki te bay pouvwa, men kounye a se achte y achte pouvwa. Pa gen dwa zimen, n ap viv nan yon peyi Tout bagay ladann nèt alanvè. Se lè w jwenn e agwonòm nan ki kote l chita, l chita anndan palman. Se lè w jwenn pastè a kote l ye, li nan lopital, e w jwenn doktè a li menm nan anndan yon legliz. Hein? Bagay yo pa, bagay yo pa sipoze al konsa. Se sa k fè mwen, m kreye emisyon Zye Kale pi lwen pou Ayisyen kapab wè ke leta ayisyen p ap regle anyen ann Ayiti. Anyen, anyen ann Ayiti. Jis, nan peyi etranje, m vwayaje, m wè yon pakèt bagay ki etone m. Tout sa ki etone m, se paske m wè leta ayisyen pa sousye pou peyi l. E m pral gen pou m montre nou tout sa m ap di yo tou wi. M pral montre nou pwovens lòt peyi ke Ayiti pa menm ka parèt arebò zong li menm. Hein? Nou pa santi nou wont leta. Sa m di w lan, leta, lari a san fatra, pa gen anyen ladann, menm yon ti pousyè w pa jwenn nan lari a. E la k gen majistra tande leta. Moun k ap viv yon fason oubyen yon lòt, ke yon jan w kapab ye. Konprann? So, la mwen menm se Kolonbi m ye la. Se nan otèl m ye. Se la nou pral wè ansanm avèk mwen ke leta p ap regle anyen an Ayiti. Ke prezidan an vini sèlman pou plen pòch li. Depite senatè a l vini jisteman pou fanmi l. Pou l konstwi aletranje men pa pou l konstwi nan peyi l. E sa ke m vle di pèp ayisyen. Pwovens peyi a. Pwovens peyi etranje bat Ayiti bò tèt. Bon m p ap menm di bò tèt, a zewo. So nou pral wè. An pwovens Kolonbi kijan sa ye? San fatra sa bèl, li pwòp. Men map mande kote prezans leta an Ayiti? Hein? Map mande kote prezans majistra? Peyi gen majistra poutan anblèm nou se yon pil fatra, tout kote ou pase se yon pil fatra. E majistra zèk kazèk, prezidan, minis, direktè, youn pap itil peyi Dayiti anyen, youn pap itil pèp la anyen. Nou gon pakèt richès ki rete k ap gaspiye, nou gon pakèt min lakay nou k ap gaspiye, ke nou pa gen otorite, nou pa gon moun ki pou di, bon, Twòp tè ret atè tounen pousyè, ann konstwi. Se Ayiti, si leta ayisyen t ap konstwi ann Ayiti, Ayiti t ap bèl wi. Ayiti se yon pla men li ye. Sendomeng pi gwo ke Ayiti. Tout egzanp m ap gen pou m pran, m ap pran l de Ayiti a Sendomeng. Imajine toi bien, donk lè w ap antre donk Jimani, apre w fin kite pòs polis Ayiti an. Donk lè w ap antre, ou nek pile devan Sendomeng sèlman. So, ou gentan wè yon lòt vizaj. Men petèt kisa e arebò fwontyè dominiken an asfalte epi pa nou an menm pa asfalte? Hein? Kòmsi leta ayisyen pa gen kòb nan men l? Imajine toi bien. E lè n ap pran kapital Ayiti, kwense, pa gen wout. Ayiti se sèl peyi ki pa gen wout anlè wi. E pandansetan, pwovens lòt peyi chaje tinèl anba tè, wout anlè, hein, wout sou lanmè. Men petèt kisa Ayiti pa ka genyen. M pral montre nou pwovens Kolonbi kijan sa ye. De gwo bilding. Mwen menm donk dèfwa m poze tèt mwen kesyon, èske tè Ayiti an se yon tè ki pa ka gen edifis sou li, sa yo rele bilding nan? Oubyen sa yo rele chato a? Èske l pa ka genyen sou li? Men Leta, ann pran konsyans. Hein? Mwen m ap fèk kare gen pwoblèm ansanm avèk mwen paske mwen m vwayaje, m wè kijan Leta nan lòt peyi trete pèp, kijan Leta ayisyen pa menm pran pèp ayisyen pou chyen. Hein? Diferans ki gen nan pwovens lòt peyi etranje e diferans ki gen ak kapital lakay nou Ayiti tout antyè. Anpil, hein, e bagay sa m ap di ankò, donk leta pa pran responsabilite l menm, imajine toi, chak lekòl bay yon liv diferan, hein, chak direktè lekòl mete pri yo vle an Ayiti. Hein? Kote Henri Deschamps? Hein? Konbyen moun donk leta bay pansyon Ayiti? Konbyen timoun k ap dòmi nan lari? Pa gen òfelen, pa gen anyen nan yon peyi. Poukisa n pa tounen nan sistèm chalan? Hein? Nou ka tounen nan sistèm chalan.